Pierre Esperance avèk tout Roudy Sanon alye l, bwa dwat li, tyoul li, yo konsyan ke yo se yon kansè pou peyi a, yo konsyan ke yo gen lontan y ap detwi jenn gason avèk jenn fanm ki pa ale nan sans yo nan peyi a. Jodi a, li lè li tan pou tout viktim yo jwenn reparasyon, ikonpri mwen menm. Jodi a, si pa t gon masak Lasalin, nou pa t ap gon Jimmy Cherizier anfas popilasyon an k ap ba l bal san rete, k ap boule kay moun Dèlma. Nou t ap genyen yon Jimmy Cherizier ki t ap nan lapolis, ki t ap voye bal anfas gang, ki t ap pwoteje popilasyon an, jan deviz enstitisyon an fè sa, ki se di sa, ki se pwoteje e sèvi. Men, avèk koz Pierre Esperance, le cancer de la République, te pwodui, te fabrike yon rapò chat ki se masak Lasalin pou l te kapab rive atake prezidan Jovenel Moïse avèk yon manda li ta pral mete pou arete l, li te kreye yon falasye rapò, li te di te gen masak Lasalin ke prezidan Jovenel Moïse te itilize Barbecue pou t al fè masak Lasalin, yon masak ki poko janm egziste, tout moun konstate ke se te gang avèk gang ki t ap goumen, pa t janm te genyen masak Lasalin. Jodi a, Pierre Esperance ap depale, li di ti kanè prezidan an nan men l, gen yon kote, se Roudy Sanon. Roudy Sanon se sèvo Pierre Esperance. Se bwat sekrè Pierre Esperance Roudy Sanon ye. Tout moun konnen Roudy Sanon pa jounalis, se yon nèg ki te konn al achte pou jounalis nan radyo Imo, nan radyo Ibo, ki pran metye a andaso. Jodi a k ap depale, Louis maske di avèk moun k ap mete jenou atè, fè l di sa l pa t dwe di, Pierre Esperance dwe nèke konsyan ke li fè peyi a twòp pou l mache de bwa dèyè. Al jwenn jij k ap tande afè prezidan Jovenel Moïse la. Pa gen pou l pral nan chèche fè ti fotokopi yon seri de ti papye pou l di se dcpj k ba li l. Li pa bezwen pale de dcpj Frédéric Leconte lan. Paske Frédéric Leconte te nan premye koudeta Petit Bwa ke Pierre Esperance te monte avèk jij Yvikel Dabrésil, Roger Noël Cius, Frédéric Leconte. Donk, se lè li di se moun ki te la k ba li l, ebyen li pwouve se Frédéric Leconte. Lè l di gen bagay l ap di, se moun ki te la ki di l. Ebyen, se Frédéric Leconte. Jodi a, Pierre Esperance pa gen sekrè pou kriminèl parèy li yo. Li kòmanse site non Mario Beauvoir. Li site jij Roger Noël Cius. Men jodi a, li di se moun ki te la ki te ba li ti kanè a. Ebyen, Frédéric Leconte, li akize tout kòlèg li yo, tout konfrè l yo, tout kriminèl parèy li yo. Bon, Pierre Esperance se yon nèg ke mwen menm m ap denonse lontan paske li te fè m abi, li te sipòte pa yon seri de otorite jidisyè kowonpi kote ke l te monte yon dosye ke m pa konn anyen de li, li te fè m pèdi 10 an nan vi m. Aprè ki ta pral met tèt li ansanm avèk Normil Rameau pou l te fè m pèdi yon lòt ane nan vi m ankò ki se 11 an, ki fè 11 an antou. Donk Pierre Esperance jodi a pou tout moun ki viktim yo jwenn jistis, li twouve l nan yon sitiyasyon kote ke l ap depale, li menm pou kont pa l, l ap di men kisa l te fè an 1, an 2, an 3, an 4, jiska X. Jodi a tout moun ki viktim de Pierre Esperance, yo sipoze pote plent nan pakè oubyen nan kabinè denstriksyon, donk pou lajistis kapab ba yo jistis, paske. Li pale, ekri, televize, ak medya an liy yo. Jodi an mwen santi ke mwen pa t ap moun si m pa ta reponn raketè Caleb Jean Baptiste ki konprann ke li kapab fè moun onèt, moun kredib anndan peyi a pè l. Mwen deside reponn Mèt Caleb Jean Baptiste, se aprè yon menas ke l fin fè jounalis vedèt Mikwo Verite a ki se Mèt Robens Telfort, kote ke li menase l. E mwen vle fè yon ti rapèl pou Mèt Caleb Jean Baptiste. Sa pa gen lontan ke Mèt Robens Telfort t ap sibi anpil menas de mò anndan peyi a akoz de pozisyon li ki bò kote popilasyon ayisyèn nan. Mwen panse ke Mèt Caleb Jean Baptiste oblije chèche wè yon psikyat paske direksyon li pran an se yon direksyon k pa bon pou li, ki pa bon pou pitit li, ki pa bon pou peyi a. Lè yon nèg ou di tèt ou ke w se avoka, ou chwazi al sipòte yon gouvènman ki pa chita sou anyen, yon gouvènman k ap kraze pwòp pèp li, kounye a w ap atake moun k ap defann peyi a, monchè pou mwen tèt Mèt Caleb Jean Baptiste pa klè. Mèt Caleb Jean Baptiste ta sipoze pridan anpil. Menm lè l ta abolotyo nan dènye degre, pou l pa ta rantre la a. Men, li oblije rantre, paske l se yon raketè k al chèche yon kouvèti pouvwa politik pou l kapab kraze aparèy jistis lan ki prèske fin pa ret anyen ladan l lan. Mwen vle pale ansanm avèk dyaspora ayisyèn nan jodi a. Mwen vle pale ansanm avèk anpil moun tou k ap viv nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, ki pèdi tè yo, sitou nan Dèlma, Petyonvil, Laplèn, ki pèdi kay yo. Lè nou konsidere ke anpil moun konn ap site non Mèt Caleb Jean Baptiste k ap vòlè kay yo, k ap vòlè tè yo, donk mwen menm mwen pa konnen m pa pèdi, men selon moun ki pale de li, ke li toujou twouve l nan yon seri de eskandal piblik pou byen moun ke l ap vòlè, jodi a, se li menm ki bra dwat yon gouvènman, k ap menase tout moun k ap pale an favè Ayiti, mwen panse ke se yon menas pou aparèy jidisyè la. Mèt Caleb Jean Baptiste pral mete l nan yon pozisyon, li pral pran yon, li pral gen yon konpòteman pou l fè presyon sou tout jij, sou tout komisè gouvènman k ap trete yon seri de dosye enpòtan nan jodi a, paske se yon raketè l ye, se yon brasè. M ap mande tout moun pou yo leve men, leve vwa nou, leve vwa nou, rele, di non, nou pa gen dwa kite sa pase konsa pou Mèt Caleb Jean Baptiste valè eskandal ke l fè nan peyi a, jodi a, pou l al vann konsyans li bay yon gouvènman, pou gouvènman an kapab fasilite l, kouvri l, pwoteje l, pou l kraze aparèy jistis la, an fòsan lèzotorite jidisyè pran dè desizyon an favè l lè l ap vòlè tè moun avèk kay moun. Ki pwoblèm Mèt Caleb Jean Baptiste genyen ansanm avèk jounalis la? Bon, se li menm ki kapab konnen ki pwoblèm ke l gen avè l. Paske Telfort se yon nèg ki sèlman li menm di, monchè, jan peyi a prale la a, sa pa dwe rete konsa. Dwe genyen de jèn gason, jèn fanm fòme, ki edike, ki pou pran tèt peyi a, yon seri de moun ki pa enplike nan kòripsyon, vòlè tè, vòlè kay. Men Telfort te dwe atann ke Mèt Caleb Jean Baptiste ta pral atake l. Li te dwe atann ke l t ap resevwa tout, ke l ta pral gen pou l te resevwa tout sòt de menas de mò sa yo. Paske Telfort ap denonse moun k ap vòlè tè dyaspora a, k ap vòlè kay dyaspora a, k ap, nou pa, se pa gen lontan la a, Mèt Caleb Jean Baptiste t ap rele anmwe, al fè sitin devan Unibank, donk pou l te mande bay moun yo dola yo. Èske w tande l ap pale de sa ankò? Non, li pa ka pale, paske bouch li gen zèb. Mèt Caleb Jean Baptiste pwouve ke li plis ke yon abolotyo, kounye a li se yon kriminèl politik, li se yon menas pou la sekirite nasyonal.